Lè moun Ayiti ap rele moun lòt bò, pa pran telefòn nan se youn. Men kounye a, vin Ayiti a se yon lòt wi. A nou pap ka vini? Ou tande ensekirite Izo, Vitelòm nan? Sa e blag. Sa se blag li pral ye, Assad. Paske, Assad Volcy, li pa mande anyen. Se kòmsi, si w pa gen sipò, ou pa gen ase fon, ou pa gen ase fon pou sponsorize yon fanmi Ayiti. Yo ba w, menm pwogram sa a li ba w dwa pou mete avèk yon lòt moun pou ede yon fanmi antre. Sa di, lè w ap, moun ap pede rele w, ou pa janm pran telefòn, dyaspora avè l m ap pale wi. Pale a moun nan. Esplike l. Di men sitiyasyon m ap viv Amerika. Men kòman bagay yo ye. Men sa m ka fè, men sa m pa ka fè. Men ke si yon moun ap rele w, ou pa pran apèl. Epi kounye a, an desanm, an fevriye w ap vin nan kanaval, w ap vin pran kòb ou. Pa gen bagay sa. Nan otèl ou prale? Pa, non. Nou ankò wi. Nan nò. Si w se moun nan sid, ou pral nan nò. Ou moun nan nò, ou pral nan sid. Kesyon bagay vin kale kò w la, san esplikasyon. Vin pran pòz ou gen fanmi. Vin, pa gen bagay konsa. Pou fanmi al achte dlo pou ou, pou bwè, galon dlo trete, m p ap bay mak yo. Hein? A pou fanmi al lave rad pou ou. Pa gen bagay konsa. Pou fanmi al dèyè fanm pou ou, pote ba ou. Pa gen bagay konsa. Pale a moun yo. Esplike yo kòman bagay la ye. Men kounye a se kounye a ouvè kò w kounye a. Hein? Konsa, konsa, ou pa di moun nan anyen. E pwogram nan rele, ou pale anglè byen, humanitarian parole. Humanitarian parole. Pawòl, sa di pa gen pawòl nan sa. Donk se yon pawòl imanitè. Men pa gen pawòl nan sa. Ann pran l nan sans pa nou. Pa gen pawòl nan sa. Pale a moun nan. Di moun nan men kijan bagay la ye. Non basement. Men kòb m ap touche, men ki se kòb m ap fè, m p ap ka antre w. Men ke se moun ap rele w, ping, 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 san repons nan, pa gen bagay. Kounye a antre non, antre Ayiti m wè w. Antre Ayiti m wè w. E, kout, vin nan vakans, vin kale kò w. E? Ou pa plenn pèsonn la. Mesye yo, mesye yo, m konnen dyaspora, m Punta Cana, m fè anpil tan Punta Cana, m konnen vin moute moun. M ap di nou bagay la jan l ye. E nan gazèt nou ye. Vin moute moun. Kounye a se moun ki pral fè tchoul, pral rele moun pou nou, pou taksi moto prale, al dèyè fi, adwat agoch, moute desann, vin, vin fè l non. Vin fè l. Pale a moun nan, esplike moun nan. Nou menm nan gazèt nou konn gen ti pwoblèm pa nou tou. Lè gen pwoblèm, PDG Assad Volcy, DG Sandra Poleman, li rele yon anplwaye, li di, a vwala, men sa k genyen wi. Li esplike moun nan sa k genyen. Epi nou avanse. E nou chemine. Men kesyon kounye a moun ap rele w peng peng san repons nan, antre pou m wè w. Antre pou m wè w kounye a, peyi a pa peyi w li ye, Ayiti Ayiti cheri w li ye. Kounye a antre non. Antre, m pral wè w wi. Assad Volcy, vous avez la parole, mon frère. Vital. M pa pale a pyès moun non, m pa pale a ni fanmi, pwojè Mak Meyan, m pa pale a okenn moun. Men antre pou m wè w. E bon mesaj w ap voye la? Antre pou m wè w. A fanmi w ap pale? Antre pou m wè w. Bon. Matant Vital, tonton Vital, kouzen Vital, si nou wè Vital ap rele nou, pran apèl la, paske nou p ap ka rantre an Ayiti. E Vital di, se pa Izo k ap fè nou pa ka rantre. Se pa Vitelòm. Sa vle di yo p ap ka moute Malik? Vital.